Nan tout fanmi ayisyen, premye pitit gason gen yon enpòtans kapital. Sitou lè pouvwa ekonomik li trè bon. Brèf, tout sa rezime lavi yon premye ne ki rele Benson. Antre pouvwa ekonomik li, antre soumisyon l ak paran li, ki avni Benson? Antre richès ak separasyon l, antre zonbifikasyon familyal ak relasyon amoure l, antre lanmou e lafanmi, ki chwa Benson? Èske l ap pou le bonheur de la famille et triste vie pou li? Èske l ap pou le bonheur de li menm e separasyon ak fanmi li? Se lavni ki ka di nou plis. Premye ne, èske se yon fado oubyen yon benediksyon? M se sèl moun ki ka fè manzè konfonn lannwit ak lajounen wi. Sa mwen di w di m la?